Pa frape non. 3. Oh, ou sou retouf, ou sou dansan, dansan. Ou pa tande l? Oh, vwazen. Mezanmi, vwazen. Kòman sa ye, vwazen? Konnen la. Nou la, wi. Oh. N ap lite, ou mèt chita, wi. Wi. Kòman sa ye menm? Sa ou konnen. Monchè, ou konnen. Nèg pa gen madanm la avè yo, nèg ap fè ti distrè yo tou piti. E sa mwen, e ou k sou retouf la jodi a. Non, ou konnen. Madanm nan fon ti soti. E kot timoun yo, kòman yo ye menm? Bon, timoun yo gen, yo kouche la, wi. Ah, yo kouche la, wi. Yo gentan fin manje tout bagay. Wi, tout bagay nèt, wi. Sèlman yon ti lèt m fè pou yo la, m kite ti lèt la m sot fè kounye a pou yo la, vle di m fin graje yon ti kawòt la, bon. M ka fè yon ti legim la, bon. M ka kite pou madanm nan. A vle di ou deja konnen kòman bagay yo ye. Wi, vwazen. Vwazen! Eh, eh! Kot vwazen an? Mezanmi moun bri wi. Pa gen istwa.